Nan kwizin ayisyèn nan, nou renmen mete navè nan soup joumou. Ki benefis li genyen pou kò w? Li gen bon valè vitamin C. Si ou pa gen ase vitamin C, sa ka lakoz jansiv ou ap pede senyen e ou ka menm arive pèdi dan nan bouch ou. Epitou, ou ka vin anemi. Li genyen tou vitamin K. Wòl li se ede kò w sispann senyen lè ou blese. E lè sa a, ou ka geri pi vit. Navè genyen tou sa nou rele fib vejetal. Fib vejetal se tankou yon ti eponj k ap ranmase vye grès ki nan kò w epi jete l. Ou jwenn fib vejetal nan tout kalite legim. Kontinye gade Sante pa m ak Doktè Fourron Mirline pou plis enfòmasyon sou nitrisyon. Mèsi.